Èske w te konnen cheve se pi gwo fòs pou yon fanm? Èske w te konnen cheve vle di paspò pou yon fanm? Ou rate anpil okazyon paske cheve w pa an bon eta. Anpil moun pral kòmanse jije w se lè y ap gade kòman cheve w prezante. Moun yo konn gade zong ou tou. Men cheve w se premye pati ki parèt nan kò w paske lè yon moun parèt li wè w, li gade cheve w. Se la li pral kòmanse jije w, èske m ka fè moun sa konfyans? Paske nòmalman cheve yon fi sipoze toujou rete an bon eta. Se pou sa, m konnen w gen anpil bagay ki fè cheve w pa ka rete an bon eta. Ou ta vle cheve w rete an bon eta, men ou konn gen bò tèt k ap manje, ou gen lòt bagay nan tèt kòmsi cheve a twò fen oubyen cheve a twò rèd. Nou menm Kamelix nou gen solisyon pou ou. Solisyon nou pote pou ou se di w ke cheve w ka rete bèl, li ka long, li ka rete an bòn sante san ke ou pa itilize pwodui chimik k ap gate cheve w. Nou menm, nou se pwodui òganik. Nou ka ede w avèk cheve a.